Enfòmasyon ke m pral pataje avèk ou an, li vrèman enpòtan. Ou dwe bay anpil atansyon e gade videyo a jiska lafen pou w ka konnen a kilè ou sipoze mande randevou w la, pou w ka jwenn randevou w la, oubyen pou w ka jwenn lè w la pi rapid. Ou dwe konnen egzakteman nan ki lè ou sipoze mande randevou a. Yn fwa ke w fin enskri sou aplikasyon CBP One nan, kounye a sa k pi enpòtan se mande randevou pou w ka jwenn lè pou w antre Lèzetazini. Men pou mande lè sa pou mande randevou a, ou dwe nan Santral oswa nan Nò Meksik pou w mande yon randevou. Chak eta ke ou ye, li gen yon lè ki diferan ke ou ka mande randevou CBP One nan. Ebyen, ann gade pou nou wè nan ki pò ke ou ye, ki kote ke ou sitye w e nan ki lè ke ou ka mande randevou CBP One nan. Avan ke mwen di w nan ki lè w ap ka mande randevou nan aplikasyon CBP One nan, m ap di w egzakteman ki kote ou sipoze ye avan pou yo ba w aksè pou mande lè a. Ou sipoze Nogales, Hermosillo, Tijuana, Mexicali, Ciudad Juárez, Mexico City, Guadalajara, Monterrey, Saltillo, ou sipoze Matamoros, Reynosa, ou sipoze Piedras Negras, e anfen ou sipoze Acuña. Si w twouve w nan yonn nan kote sa m sot site a, fasilman w ap ka mande lè a san pwoblèm. Si w twouve w Nogales, Hermosillo, Tijuana, Mexicali, w ap ka pran randevou a oubyen w ap ka pran lè a de 9 è di maten, sa vle di 9 è AM jiska 8 è AM nan demen maten. Si w twouve w Ciudad Juárez, Mexico City, Guadalajara, Monterrey, Saltillo, w ap ka pran lè a de 10 è nan maten jiska nan 9 è nan demen si Dye vle. Si w twouve w Matamoros, Reynosa, Piedras Negras, Acuña, w ap ka pran lè a oubyen randevou a de 11 è nan maten jiska 10 è nan demen si Dye vle. Men, ki lè egzakteman ki rekòmande pou yon moun mande randevou pou ka jwenn li pi rapid? Pou jwenn randevou pa w la pi rapid, gen yon lè espesifik pou moman sa a ke yon moun sipoze mande randevou pou ka jwenn li pi rapid. Ebyen, pou jwenn randevou pa w la pi rapid, nou rekòmande w pou ou kapab pran lè pa w la a 11 è 30 chak swa. Lè m di pou mande lè pa w la a 11 è 30 chak swa, mwen gen yon rezon byen detèmine ki fè m di sa. E enfòmasyon an li verifye deja, gen anpil moun ki eseye fè l, ki jwenn li deja. Ebyen, pou jwenn randevou sa, w ap pran ni chak swa a 11 è 30. Rezon an vrèman senp, se paske nan lè sa gen anpil moun k ap dòmi, anpil moun pa sou aplikasyon an ankò. Avantaj ou gen nan pran randevou nan 11 è 30 lan, se paske tout moun ki te gentan fin pran randevou nan granm maten yo, si y ap reponn yo, yo pral reponn yo nan demen si Dye ve, swa avan 9 è oubyen avan 10 è oubyen avan 11 è. Men ou menm, yn fwa ke yo gentan fin rezoud moun, yo gentan fin reponn moun sa, moun sa yo ki te mande nan maten an, touswit se ou menm yo pral pran aprè moun ki te fin mande randevou yo. Se sak fè mwen di ke ou sipoze mande randevou pa w la a 11 è 30 chak swa e rete sou yon sèl pò a pandan 7 jou e aprè ou gentan ou gen pou vin remèsye m paske m te pataje enfòmasyon sa avèk ou. Si enfòmasyon sa te itil ou pa bliye banm yon like kounya, si w poko abòne, abòne kounya pou w ka jwenn plis videyo de CBP One. E n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.